E nou salye nou yon lòt fwa, tout spektatè, tout fan Radyo LIH yo. E a nou twouve nou dirèkteman devan Ministè dè Zafè Sosyal kote nou pral envite nou swiv kòman andedan enstitisyon sa a ye e nan moman n ap pale avè nou akoz de anplwaye ak kontraktyèl yo ki pa janm touche, n ap envite w swiv kòman eta anndan enstitisyon leta sa ye nan moman n ap pale. E pa neglije pataje live yo silvouplè, se youn nan meyè fason nou kapab sipòte Radyo LIH. Nou wè sa k ap fèt anndan peyi a, nou wè se zam nèg ap mache simen nan tout peyi a. N ap mande èske gouvènman sa a pa konplis nan bagay sa k ap fèt la la? Paske nou menm, n ap travay, nou fin travay, yo pa janm vle peye nou. Yo te di nou 43 mwa. Yo, minis lan chita avèk plizyè nan nou n ap swiv la, nan komisyon ki di nou fè. E andedan enstitisyon sa a, nou remake anpil fatra, anpil anpil fatra. Ki sanse tounen yon dezè. Dayè, se pa kado y ap fè nou, se yon kòb nou travay pou li, nou bay tout san nou pou li, nou swe pou li. Nan sans sa a, nou di, toutotan yo pa peye nou lajan nou, nou menm se batay jiskaske nou touche. Men, aprè nou fin batay la, aprè nou fin touche a, piga nèg yo panse se yon kado yo pral fè nou, y ap fin peye nou, aprè sa nou pral kanpe ankò pou nou mande nominasyon, paske nou estime Chak fwa pou yo peye nou, se goumen pou n goumen. Chak fwa pou yo peye nou, se arete pou yo arete nou. Chak fwa pou yo peye nou, se maspinen pou yo maspinen nou. Nan sans sa, nou di idmo yo, nou di bòy yo, fò resezi yo. Nou di SPNH la, fò resezi yo. Nou di polis administratif la, fò resezi yo. Paske nou sonje, lè yo t ap revandike, yo t ap boule, yo t ap tiye, yo t ap kraze, pa t gen moun ki te fè yo anyen. Nou menm nou wè, chak kou n ap revandike, chak kou n ap revandike pou lajan nou, nou wè lapolis pa vle nou revandike, nou wè lapolis se bat y ap bat nou. Nou di lapolis, yo fèk koumanse bat nou. Nou di lapolis, yo fèk koumanse touye nou paske toutotan yo pa peye nou lajan nou, nou p ap kanpe revandikasyon sa. Jisteman, presize pou mwen, konbyen mwa yo dwe nou? Yo dwe nou 43 mwa. 43 mwa, sèke yo poko janm ba nou yon goud ditou. Non, yo pa ba nou anyen. Men yo pa janm chita pou yo pale avè nou. Minis lan pase nou nan betiz. Minis lan chita avè nou plizyè fwa. Li di nou fè yon komite, fè yon komisyon. Nou fè komisyon. Al chita avè minis lan, minis lan pase nou nan betiz. Minis lan di, se PM nan ki poko vle bay kòb la. Nou di minis lan, fò li resezi l pou l chita PM nan. Aprè sa, PM nan voye di nou, e se finans ki poko vle peye. Finans voye di nou, se bidjè ki poko peye. Nan sans sa a, nou pa konn kisa pou n fè. N ap rele anmwey! N ap di Jovenel Moïse, fò l resezi l, paske peyi Dayiti p ap ka rete konsa avèk vòlè sa yo. Mèsi. N ap di lapolis, nou al Chili, n ap di nou se sitwayen ayisyen, n ap ret nan peyi nou pou nou vin travay, pou nou mobilize chak jou, pou nou touche, paske nou chak ki la, nou se pè de fanmi, nou gen bouch pou nou manje, nou fò n al lekòl, fò pitit nou al lekòl, fò kay peye, e nou rive la, chak jou, minis la ba nou yon pakèt pawòl diferan, yo te dwe di nou 28, te dwe di nou an mwad jwen, te dwe di nou mwad jiyè, jodi a nou mwad septanm, kounye a menm pral pran mwad oktòb. Men depi kilè minis lan sot nan ministè a? Minis la kite ministè a depi avan 28. N ap mande minis la pou ke li rantre anndan ministè a pou l vin peye nou. E sa n ap mande. Pou yo vin peye nou, paske bouch nou fann, nou gen rad pou nou lave, nou gen moun pou al lekòl, nou gen timoun ki andeyò, ki pa ka manje, gen moun k ap dòmi konsa. N ap mande minis la pou l vin peye nou. N ap mande si yo pa peye nou, nou p ap janm kanpe. N ap adrese minis Brafè, n ap di l toutan l pa peye nou, kòkòt di mal, e rad youn di lòt. Barik mayi ap rete la, nou p ap janm bay vag avèk sa n ap fè a. N ap kanpe la, n ap bloke perimèt la, n ap bloke peyi a pou ke nou touche rapid. E rapid. Fini, ou mèt pran misye. Jounen jodi a, nou gen senkyèm semèn ke nou ap manifeste devan ministè, nou bloke ministè a pou nou mande minis Nicole pou peye nou. Nan 43 mwa arere salè, nou mande l 18 mwa ladan l. Madam Nicole te mete yon sikilè di l ap peye nou 28 out. 28 septanm lan fè yon mwa, li pa janm fè anyen pou nou. Sèjis, li di se minis finans lan ki se mesye Boisvert. Nou menm nou voye yon mesaj byen klè ba mesye Boisvert. Mesye Boisvert, nou di l konsa, kisa kontraktyèl afè sosyal gen avè l ki fè ke l ap fè nou sibi tout sò sa? Ke jounen jodi a, nou se papa pitit, nou se manman pitit. Nou se manman pitit, nou se manman pitit. Fòk nou peye kay, fòk nou peye lekòl. Jounen jodi a, mesye Boisvert bloke pewòl la. Nou voye yon mesaj trè klè ba mesye Boisvert. Toutotan ke nou pa touche chèk nou an, ke nou te travay pou li, ki rele 18 mwa travay arere de salè nan 43 mwa ke nou reklame a, apre plis lèt nominasyon, nou p ap kanpe, ministè afè sosyal p ap fonksyone. Jounen jodi a nou menm, nou pa bouke. Menm lòske nou grangou, se vre, n ap batay jiskobou. N ap batay jiskobou. Fò timoun nou al lekòl. Menm jan pitit Bwavè al lekòl, fò pitit pa nou al lekòl. Menm jan pitit Jout al lekòl, fò pitit pa nou al lekòl. Menm jan pitit prezidan Jovenel al lekòl, fò pitit pa nou al lekòl. Kòm minis Nicole pa gen pitit, se yon pitit adoptif li gen, m byen si ke li voye l lekòl. Li konn sa rele doulè lekòl. Si ke l pa t al lekòl jounen jodi a, m pa kwè l te ka minis. M pa kwè se kontraktyèl yo li ka fè peye sò ki fè l ap peye l la. M pa kwè kisa nou fè l ki fè l ap fè nou peye sò a. Jounen jodi a, nou voye yon mesaj trè klè ba minis Boisvert. Se yo k ap viv yon minis Boisvert. Toutotan ke li pa voye chèk nou an, apati de jedi, l ap pral, bagay la pral chanje yon lòt faz. Se paske kòm li t ap touye kòlèg nou, li menm avèk Nicole Boisvert ki t ap touye kòlèg nou Desalin, li te voye Idmo vin touye kòlèg nou Desalin. E pa sèl Desalin l ap touye, l ap touye plizyè nan nou ankò. Paske nou p ap janm bouke ap batay la, n ap kouman toujou fè revandikasyon nou, ke nou touche 18 mwa nou plis lèt nominasyon nou. Ok, mèsi laprès. Nou bouke, nou bouke, nou bouke pase mizè, o. Nou bouke, nou bouke, nou bouke pase mizè, o. Nou bouke pase mizè, o. Nou bouke pase mizè, o. Sou wè nou vini la, mizè n ap pase, nou bouke pase mizè, o. Nou bouke, nou bouke, nou bouke pase mizè, o. Nou bouke, nou bouke, nou bouke pase mizè, o. Nou bouke pase mizè, o. Nou bouke pase mizè, o. Nou bouke, nou bouke, nou bouke pase mizè, o. Nou bouke, nou bouke, nou bouke pase mizè, o. Nou bouke pase mizè, o. Nou bouke pase mizè, o. Nou bouke, nou bouke, nou bouke pase mizè, o. Nou bouke, nou bouke, nou bouke pase mizè, o. Nou bouke pase mizè, o. Nou bouke pase mizè, o. Sa fè n chimè konsa, ni kò ki pa bon. Sa fè n chimè konsa, ni kò ki pa bon. Nou bouke pase mizè. Vwala, jan n ap swiv la, se kontraktyèl ak anplwaye yo ki ap sanse ap chante la pou di jan yo bouke paske yo pa ka touche. Yo gen anviwon 43 mwa yo pa janm touche. Fò m di nou sa, andedan an vrèman sal anpil. Anpil fatra e si n ap gade nan baryè a, nou wè kote yo badijonnen baryè a avèk matyè fekal. Si n ap swiv la, n ap wè anpil matyè fekal nan tout baryè a, sa vrèman, vrèman sal anpil. E sitiyasyon n ap viv kòman ministè dè zafè sosyal ye nan moman n ap pale a la. E vwala, nou toujou sou radyo LIH, pa neglije pataje live la. E jan n ap swiv la, se konsa baryè a vrèman badijonnen avèk matyè fekal. Akoz anplwaye avèk kontraktyèl yo ki pa ka touche. Andedan an vrèman tounen yon dezè ki vrèman vid e ki sal anpil. N ap di mèsi avèk tout moun ki t ap swiv live la. E toujou rete konekte avèk Radio LIH. Trè byento nou pral an dirèk nan kad konferans lidè pitit Desalin nan ap bay ki se ansyen senatè, senatè Moïse Jean Charles. E nan yon ti tan ankò nou pral live. Mèsi avèk tout moun. N ap di w pa neglije pataje live la. Mèsi.